Jodi a nou pote pou ou yon istwa ki trè enspiran. Istwa sa konsène yon pèsonaj ki trè popilè ki rele Helen Keller. Li te avèg, li te soud e l te bèbè an menm tan. Men pou otan, sa pa t anpeche ke l te fè anpil eksplwa e li te vin selèb tou. Nou pral eksplike w istwa l, motivasyon l ak devouman l. An pasan, pa bliye abone ak chanèl nou an e aktive klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn nouvo videyo nou yo. Helen Keller fèt 27 jwen 1880 nan zòn Alabama. Li fèt nan yon fanmi kote ke moun yo pa rich, men pou otan yo te gen ase pou yo viv byen. Papa l, Arthur Keller, te yon veteran e li te trè enfliyan nan gè Ozetazini. E li te menm rive genyen tit marechal, kidonk se yon moun ki te trè enpòtan nan zafè militè Ozetazini. E se yon fason pou nou eksplike w nan ki jan de antouraj Helen Keller li menm li te pran nesans. E an depi de tout bèl bagay ki te gen dwa ap tann Helen Keller nan fanmi l, sa pa t anpeche, ak laj 1 an edmi, li te soufri de yon maladi ki se konjesyon serebral, yo rekonèt li kòm yon sòt de AVC, e se maladi sa menm ki te rann Helen Keller vin soud, avèg e bèbè an menm tan. Li te pase anpil jou ap soufri ak lafyèv, e maladi sa vin rann li soufri anpil, anpil, anpil pandan anfans li, paske li pa t gen okenn mwayen pou l kominike ak paran l, e anplis de sa, li pa t ka resanti sa ki egziste nan antouraj li. E sa vin rann ke li te sanse rete fèmen sou li menm menm toutotan ke l ap grandi. E sèl mwayen li te genyen pou l fè pase emosyon l, se kriye byen fò lè li santi gen yon bagay ki deranje l, e lè gen yon bagay ki fè l byen, li ri byen fò. Se sèl mwayen sa yo te genyen pou yo konnen lè l kontan avèk lè li tris. Paran li yo pa t janm sispann chèche wè doktè avèk li. Men pou otan, yo pa t janm jwenn okenn solisyon. Men nan ane 1886, lè l gen 6 an, yo te rive wè yon syantifik avèk li. Syantifik sa a ki se Alexandre Graham Bell, se te yon gwo chèchè nan domèn sa a alepòk, paske li menm tou li te genyen manman l avèk sè li ki te soud, li te toujou vle pou l twouve yon mwayen pou l te ka kominike avèk yo. E lè paran Keller rive jwenn li, li te konseye yo pou yo mennen l nan yon lekòl ki se Institut Perkins ki nan Massachusetts. Lekòl sa se te premye lekòl ki te fèt pou moun ki avèg, e se nan lekòl sa menm ke Keller ta pral kwaze avèk Anne Sullivan ki se yon pwofesè ki gen 21 an ki ta pral kontinye pakou l avèk li. Aprè rankont sa, pwofesè Anne Sullivan te tou fè pakèt li, li al abite lakay Keller avèk li yon fason pou l te ka ede l. Aprè anviwon yon mwa ke pwofesè a te pase kote ke l ap swiv Helen Keller, li vin rann kont atravè eksperyans ke l fè avèk Helen ke lè li touche yon bagay, li kapab eseye entèprete l pa rapò avèk sansasyon ke li genyen. E se konsa, yo ta pral itilize metòd sa kòm yon mwayen pou yo kominike. E fòk nou di aprè sa tou, Helen pa t deside kanpe. E li te vrèman devwe pou li pale, e pwofesè li an tou pa t dekouraje avèk li. Men, se pa t yon bagay ki te fasil. Men aprè anpil eksperyans, yo te reyisi jwenn yon metòd kote lè li depoze men l sou bouch, nen avèk gòj pwofesè li an, li reyisi kapte vibrasyon mo yo. E konsa, li eseye repete yo li menm. Li te pase yon pakèt tan kote chak jou li t ap repete mo yo jis pou l ka swanye pwononsyasyon l. E konsa, aprè yon bon ti tan li te vin reyisi pale e itilize mwayen sa yo tou pou li kominike avèk antouraj li. Pwofesè a te pwofite tou pou aprann li siyen avèk ekri. E se sa ki ta pral pèmèt an 1900, li fè youn nan pi gwo siksè nan vi l kote ke li antre nan Inivèsite Radcliffe, ki se youn nan anèks Inivèsite Harvard. E an 1903, li ekri premye liv li ki te genyen pou tit Soud, Avèg, Bèbè, Istwa lavi m. Fòk nou di w ke pwofesè ki t ap ede l la tou te malad nan je. E an 1914, pwofesè a vin avèg nèt li pa wè ankò. E Anne te oblije genyen yon lòt pwofesè ki t ap ede l. Sa ki pa anpeche ke an 1936, lè ansyen pwofesè li a mouri, li te tris anpil. E li te ekri yon liv pou sa. Apre sa, li te pati, li vwayaje, kote l te fè anpil tan deyò. Men apre sa, li te fini pa reprann li. Li pa t kite tristès fin ak li, li te kontinye wout li pandan ke l ap kontinye ede moun. E li te genyen yon asosyasyon ki te rele Helen Keller International, e asosyasyon sa a te genyen pou objektif lite kont malnitrisyon e ede moun ki ap fè fas avèk jan de pwoblèm ke li menm li te genyen yo. Se konsa lavi Helen Keller te kontinye dewoule, kote ke li ekri anviwon 12 liv e li te bay anpil konferans avan menm ke li vin tonbe mouri nan ane 1986 ak laj 86 an. E kesyon mwen pou ou jodi a, se èske ou imajine ki veritab akonplisman Helen Keller fè sou tèt li pou l reyisi atenn nivo sa a? Mwen envite w pran yon ti tan pou panse avèk tristès li te genyen pandan anfans li. Kijan li te kòmanse e kòman sa pa t fasil pou li. Pandan ke li pa t ka ni pale, ni wè, ni tande, men sa pa t anpeche l fè efò sou tèt li. Feblès li yo pa t anpeche l avanse. Jiskaske aprè anpil efò, li reyisi pale. E li se te premye moun nan tout listwa ki reyisi non sèlman antre nan yon inivèsite, men dekwoche yon diplòm pandan ke li avèg bèbè e soud an menm tan. San konte li jwe nan plizyè pyès teyat. E jodi a ankò, nou kapab konsidere l tankou yon gwo senbòl nan sa ki gen a wè avèk depasman de swa. Li se yon modèl de tout sa yon moun ka reyalize e yon egzanp de motivasyon. M panse ou menm jodi a, ou ta dwe wè l tankou yon egzanp. Sitou nou kapab di li soti nan nivo nou te ka konsidere ki pi ba a. Men, sa pa t anpeche ke l aprann. Difikilte yo pa t reyisi dekouraje l. E li rekòlte fwi pèseverans li, paske li atenn youn nan nivo ki pi wo yo. Paske li se yon modèl pou anpil moun. Li reyisi jwenn prezidan ap medaye l pou efò li. E li pèmèt genyen plis asistans pou moun ki an difikilte. Tankou jan li menm li te ye a, li kite non l, e non l ap toujou rete grave. Istwa l ap toujou vo lapèn pou yon moun rakonte. E si jodi a mwen menm, mwen chwazi rakonte w istwa l, se pou m envite w wè lavi a tankou yon opòtinite. Yon opòtinite ki pwofitab. Nenpòt difikilte w ap fè fas lan, li pa anpeche gen anpil bagay ou ka reyalize. Pa wè andikap ou a tankou yon limit. Pa gade fanmi ou soti a tankou yon obstak. E pa jije tèt ou tou sou sitiyasyon ke w ap fè fas lan. Men pito, travay pou w depase l. Travay pou w rive fyè de egzistans lan. E nenpòt pozisyon ou ye a, m vle w konnen gen posiblite. Gen anpil bagay ou ka fè. Men fòk ou prè pou depase moun ou ye an. E youn nan bagay m vle w rann kont, sè ke si Helen Keller li menm li te di tèt li, paske li avèg, paske li soud e li pa ka pale, li san efikasite, li t ap jis rete nan tristès, li t ap tonbe nan yon fatalite e li pa t ap janm reyalize anyen. Men lefètke li pa t wè l nan reyalite sa a, li te travay pou li depase l e li reyisi fè anpil eksplwa. E ou menm tou jodi a, ou ka fè anpil eksplwa. Men pou sa, ou dwe sispann plenyen de sa ke ou pa renmen. Ou dwe sispann plenyen de sa ki pa fè w byen. Men ou dwe travay de preferans. Wi, ou dwe travay pou chanjman. Ou dwe konnen ke ou gen plas ou. E ou dwe konnen tou se devwa w pou w soti nan reyalite ke w ap viv lan si tout fwa li pa fè w plezi. Pa gen anyen ki di reyalite ke w te fèt lan se ladan l ou dwe mouri. Non, ou dwe travay sou tèt ou. E nan moman sa a, m ta vle w pran konsyans de kisa ke w bezwen tout bon. M ta vle w pran konsyans de kisa ki bloke w. Paske anpil fwa, sa nou konsidere kòm blokis lan, li konn jis yon ti pon ke n ta dwe travèse. Men olye nou travèse l, nou itilize l pito kòm yon mwayen pou nou eskize tèt nou, pou nou di ke nou pa kapab. Nou itilize l kòm yon mwayen pou nou di tèt nou ke n pa ka avanse, oubyen ke sa n ap chèche a li pa fèt pou nou. Chak fwa w ap travèse yon sitiyasyon ki difisil nan vi w, m ta vle pou w konsidere moun sa yo tankou egzanp ou. Paske, genyen nan yo depi lè yo fèt, anpil moun prevwa ke yo bral mennen yon vi ki difisil, yo bral konnen anpil tristès, e dèfwa, paran yo konn pa menm fyè de yo. Menm jan genyen moun, se pa yon andikap ke yo genyen, men se antouraj yo, se fanmi yo ki pa vle wè yo, se zanmi yo, se nan jan de travay ke yo ye a, y ap sibi yon bagay vrèman ki depase yo. Men pou otan, moun sa yo, yo konnen anpil bèl moman nan vi yo. Yo fè anpil moun regrèt ke yo te aji mal avèk yo. Men se paske yo te konprann ke sitiyasyon yo ye a pa defini yo. Yo te konnen ke yo kapab fè anpil efò pou yo rive depase difikilte ke yo genyen an e mennen yon vi ki bèl. M vle ou nouri chanjman sa a nan ou. E konsa w ap rann ou kont ke lefètke w la a, se youn nan pi bèl bagay ki te ka egziste. E menm jan tou, ou kapab devni yon modèl pou anpil lòt moun. Se sou mo sa yo, n ap remèsye w paske w te gade videyo nou an. N ap mande w pou pa bliye like li e kite yon kòmantè pou nou tou, si sa te fè w plezi paske nou te pataje ti istwa sa avèk ou.